Bonsoir et bienvenue à chak grenn fan k ap swiv nou sou platfòm Rose Affaires et bienvenue aussi à chaque nouveau abonné. Jodi a nou pral aprann fè kolye sa avèk nou ke n ap gade a. Pou fè l, w ap gen bezwen itilize pèl nimewo 10 e pèl nimewo 3. E w ap gen bezwen retire yon mèt edmi fil nan fil ou. Donk, w ap mete premyèman 3 ti piti pèl nan fil lan, yon ti piti, yon gwo e 4 ti piti ki pral twouve l dirèkteman sou bò goch. Menm ke n ap gade l li parèt sou bò dwat, se sou bò goch li ye paske telefòn nan se kamera se fas li te ban mwen. E n ap retire yon grenn nan katriyèm nan, katriyèm ti grenn nan, n ap wè mwen pran l, mwen pase egwi an ladan l, mwen kwaze l pou l kapab ban mwen yon fòm. Li pral fòme yon ti kè. Gade byen ansanm avèk mwen. Aprè sa, m pral gen pou m mete tep, yon fason pou m kapab kenbe li pou m kontinye travay. Nou pral travay avèk 2 bò, bò goch e bò dwat. Tyen aske 2 pwent fil yo yo egal silvouplè. Nan bò dwat la, n ap wè mwen mete yon gwo 3 ti piti, nan bò goch la mwen mete yon gwo 4 ti piti. E katriyèm ti piti an, n ap wè mwen avanse l pou m kapab rantre egwi an ladan l pou m kwaze l. Aprè sa, m ap pran 2 pwent fil yo, m ap sere l pou m rive l jis nan fen travay la e l pral ban mwen yon ti kè. Se konsa tout rès travay lan pral fèt. Toujou sonje nan pati dwat lan w ap gen pou mete yon gwo pèl 3 ti piti e nan pati goch lan yon gwo pèl 4 ti piti. E katriyèm nan, w ap sèlman pase egwi an anndan l pou kwaze l epi w pran 2 pwent fil yo pou sere l rive nan fen travay lan e l ap ba ou yon ti kè. E konsa pèl ye timoun. Depi w te gentan konprann premyè videyo m nan, konprann tout rès videyo ke m pral lage. Paske pèl se sanse yon sèl pwosesis, menm pwosesis lan, menm repetisyon ke w te kòmanse nan, depi nan kòmansman w ap kontinye fè. Il suffit ke w gen detèminasyon, ou gen volonte, ou renmen sa w ap fè a, donk li p ap difisil pou aprann. Menm ti bagay la mwen fè la ankò. La mwen ap kwaze dènye ti grenn nan pou m sere l, pou m rive l nan fen travay la. A chak fwa l ap toujou ba w yon ti kè. La mwen rive nan mitan kolye an, mwen fin fè yon pati, m ap fè mitan an pou m kapab fè lòt bò kolye a. Mwen mete, w ap gen bezwen yon pèl nimewo 14 ke m te bliye di nou sa. Mwen mete yon gwo pèl nan pati goch lan, yon gwo pèl nimewo 10, yon ti piti, yon gwo nimewo 14, yon ti piti, yon gwo, epi mwen mete 4 ti piti sou bò goch lan. Sou bò dwat la sèlman gen yon gwo epi 3 ti piti. Katriyèm ti pèl ki sou bò goch lan, w ap fè menm travay la ankò, ou pral kwaze l. Lè w fin fè sa timoun, nou pral kontinye pwosesis lan menm jan nou te kòmanse l la. N ap kontinye travay avèk 2 pwent fil yo, youn ki sou bò goch, youn ki sou bò dwat. E bò goch lan ap toujou gen yon gwo pèl, 4 ti piti, bò dwat la ap toujou gen yon gwo pèl, 3 ti piti, e w ap toujou kwaze katriyèm ti grenn nan pou rive nan fen travay la pou l ba ou kè lan. Jan m di nou an timoun, nou pa bezwen anpil kòb pou nou kòmanse fè pratik, m ap retounen di nou sa. Nou kapab toujou achte yon kantite pèl ki pa anpil, nou fè yon modèl ansanm avèk li, nou defèt li, nou refè l, nou defèt li. Il suffit ke nou fè pratik jiskaske nou kòmanse abil epi nou di n ap achte pèl pou nou fè chèn, pou nou fè goumèt, pou nou fè zanno pou vann. Donk, n ap vini avèk zanno yo, n ap vini avèk goumèt yo pou ou, yon fason lè w ap gen pou fè yo pou ka tou fè tout je an nèt pou vann. M ap toujou murmure sa nan zòrèy nou timoun. Pa janm pè kòmanse piti. Pa wè w ap fè sa pou di, a, sa twò piti pou m ta kòmanse yon biznis. Non, paske nenpòt moun ou wè ki vin gen yon gwo antrepriz, li te kòmanse, li te soti anba avè l anvan, li pran kou, li tonbe, li leve avan w wè l rive kote w wè l rive a. Donk, ou menm se fokis pou fokis jiskaske pou rive kote w vle rive a. Sèlman, mwen swete ke nou gen lanmou pou li. Donk, pa bliye timoun, pataje chanèl la pou plis moun wè l, like videyo a, kite kòmantè pou mwen mes amours, ban m love la, ban m lanmou an timoun. La nou rive nan fen kolye a, kote ke nou pral ajoute chèn avèk, m pa konn non l an kreyòl oubyen an fransè, m pa sonje non l, baz chèn nan, ok. Donk, se simple comme bonjour, facile comme de l'eau à boire, il suffit que ou vle. Timoun, m konnen e kolye Ayiti li vann chè, donk pa pran sa a la lejè, kòmanse fè. biznis avè l jiskaske ou vin gen yon gran antrepriz. Regardez-moi le collier, mes amours. Waouh, je suis fière d'être artisan et je l'espère bien pour vous aussi. Mèsi a chak grenn moun ki te rive nan fen videyo a. Bizou bizou et à la prochaine pou yon lòt videyo. Mwa!